M di yo m feray o. Nan men ki moun ma kite bandi a la e. O m feray o. Nan men ki moun ma kite bandi a la e. O lè m rete m sonje o gou feray. Ma konsole, ma pran kouraj o. O ma rele aleman, aleman kònye. Lwa kita, lwa kita o kònye. Ma rele aleman o lòmiso, so bandi ma sire. Ebyen zantray mwen yo, frè mwen, bon sole pou nou tout, bòn ane pou nou tout, epi bon makaya pou nou tout. Gen yon mo nou leve nou jwenn ki di pèp mwen an l ap mouri fot de konesans. Sa k fè l ap mouri fot de konesans? Kapab gen yon moun ki di l, si l fè tèl bagay, tèl bagay ap tèl bagay, epi pandan ke moun nan l ap regle afè pèsonèl li. Ou kapab anndan yon legliz, ou s on moun ki gen don pou w fè gwo remèd sa ki rele lwil palm, maskriti, epi pastè a di w non, pinga w al nan remèd fèy, paske se la lajan kay ou ke w ka bezwen fè a ou t ap jwenn li. Bib la yo mande w pou w achte a tout chan desperans la nan legliz la, se la ou te kapab fè lajan pou w achte Bib la tout chan desperans la. Yon boutèy parèy boutèy wonm Ayiti a, se pwodui lokal, nou fè l kado yon piblisite. Boutèy wonm lwil maskreti sa a, mwen kwè li nan 80 dola ameriken bò isi. Donk, nou pa bezwen pale w pou galon an. Si l pa menm pi wo menm de pri nou sot di pou 2 lit lwil la. Galon an menm ki petèt kapab pran 5 boutèy, m pa bezwen di w. Epi, se nan kòb sa a, ou te kapab peye ladim y ap mande w la. Se nan kòb sa a, ou gen 10 pousan pou w ta bay. Paske ou fè w vin peye Bondye a, y ap vann ou an. Paske se blan ki te pote mo Bondye a pou nou. Fò w vin peye Jezi a paske se blan ki te pote mo Jezi a. Tout sa blan pote, se bagay ki chè selon yo menm. Jodi a nou wè m. Men mwen. Jan nou wè m nan se konsa m ye la jodi a la. Paske mwen sot pase yon beny lwil maskriti sou mwen pou m ka retire tout move zè sou ane a. Pase gon jan yon lwil fèt, li vin tounen yon friksyon nan kay la. Se sa k fè timoun nan mèt konn pa gen anyen. Rale lwil ou. Friksyonnen pitit ou. Epi wa sezi wè kisa k gen. Si timoun sa l ta menm malad menm, ankò le pire. Friksyonnen l. Ebyen, koze n vin pale avèk ou la, kòm nou konnen emisyon an, li kapab dire plis ke 10 minit. 10 minit sa a, si ou pa gen tan, si l plis, ale sou, alò TikTok pa pase plis ke 10 minit pou mwen. M pa konnen si l pase l pou lòt, Men pou mwen, depi l rive 10 minit, yo kanpe l. Ebyen, ou pral tande rès la sou Facebook, ou pral tande l sou YouTube, ou pral tande l sou Instagram. Paske nou la, epi w ap kontinye tande l sou TikTok. Mwen voye yon kokennchenn salitasyon pou gwo rezo sa yo ki ban m vizibilite sa a, byen antandi avèk sa m ap di, e ki ban m opòtinite tou pou mwen di nou tout, bon makaya, an lye de plas Jwaye Nowèl ke blan an kontinye pote pou fè nou konnen gon granmoun a bab blanch k ap vini depi sou ansyen zansèt nou yo, men ki rete kòm yon manti, paske pa t janm genyen pyès Jezi ki te fèt 25 desanm. Epi sa w tande a, n ap benyen nan manti. Epi piske nou benyen nan manti a, yo kreye tout ti jwèt, tout gwo jwèt. Yo vann bagay ki trè chè. Gen de moun si w pase lakay li nan epòk Nowèl sa a, pou limyè l ap konsome. E jou sa a, m pa menm kwè yo bay yon sòt de, yon sòt de, ki mo m te kab anplwaye, lè w konsome twòp epi yo redui sa n te kapab rele mo rediksyon an sou bil pèyman limyè oubyen kouran, jan nou ka pwononse l. Alò se pou montre w kòman lemonn fouti. N ap depanse plis nan sa ki manti yo, epi mwen menm k ap pale avè w la, k ap di w ki mwayen pou w al fè lwil sa a, ou gen dwa pa vle ban m menm yon like, epi ou pa vle al anba telefòn ou an pou w abòne avè m, omwen pou m ta depase 50 mil abòne, pou si yo t ap voye yon ti mwayen pou mwen sipòte radyo a, nou p ap fè l. Donk se koze sa a ki fè w wè nou tout tèt anba. Mon peuple meurt faute de connaissance. Ebyen, mwen salye nou tout. Bon makaya nou tout, epi bon larezone. Se t on langaj konsa, bon larezone. An nou rezone pi byen pou ane 2025 k ap vini an. Paske jodi a la, si nou yonn pa sipòte lòt pou nou yonn konprann lòt, nou tout ap mouri an idyo. Ebyen, men kòman pou w kapab benefisye nan ou menm yon travay san w pa bezwen ap travay avèk moun, kòman pou prepare yon lwil maskriti, sa nou rele lwil palm maskriti an fransè a. Ebyen, koze sa a, kite m di w. Ou toujou tande se avèk lwil maskriti yo fè anpil anpil koze, depi sou byenfè rive jis sou mal, sou mal malfè. Gon seri de bagay k ap pase nan lavi w ki konn menm fè w ap kriye. Poukisa? Konn gon bagay ou fè yon moun, epi yo moute yon lanp mistik avèk lwil ki rele maskriti a kont ou, ebyen fòk se yon moun ki konn dosye sa byen ki pou al mande pasaj pou ou pou yo ede w. Wi, yo konn fè sa. Ebyen se nan tradisyon pa nou an koze sa yo ye, nou pa gen anyen nou ka fè kont yo. Ni byen ni mal. Ebyen, lwil maskriti sa, yo konn menm fè moun fou avè l. Fò al lage tèt ou nan lanmè, si gon bagay ke w fè yon moun, yo moute yon bagay kont ou, byen souvan se ou menm menm ki fè afè w, so se ou k pou peye afè w. Pase moun ki bwase manje a, se li ki vire manje a. Ebyen, lè konsa, pinga ou di se ni Pyè, ni Jak, ni Jan, ni Jozèf, ni sesi ki fè w. Se ou menm ki fè yon bagay, epi lwil maskriti, yo adrese l, yo rele l pou l vin pale nan avè w, epi kounye a, yo voye l al bwase w. Ebyen, Lwil maskriti a, li, yo fè moun fou avè l, yo rale moun avè l kont kò fè mal tou, yo vire moun avè l pou detounen moun avè l tou. Epi, yonn nan pi gwo tradisyon nou pèdi jodi a, yo te konn bay timoun yo bwè yon bagay ki rele lòk, ki fèt ak lwil maskriti lè bebe a fèt. Jodi a, nou pa jwenn bagay sa yo ankò. Kòm di minit lan, men l ap travay la, m pa kwè TikTok ap pran 11. Donk, m ap di yo tout bòn ane, e k ap fè gwo travay sa nan rezo TikTok la, kote l ye a. E mwen swete ke lwa yo kenbe rezo sa yo, malgre tout e tibilans ki genyen nan sistèm, swa yo pral koupe l, yo pral retire l, yo pral sesi, men m ta menm byen kontan li rete la. Mwen salye tout sa k ap fèt nan mond lan, kòm nou konnen pa gen Bondye k ap dirije anyen, se lòm k ap dirije tout bagay. Si l ye pou l pase, l a pase. Si yo la pou yo retire l tou, y a retire l. Ebyen, ou pa ka gen ti bebe nan yon kay pou pa gen lwil maskriti. Paske yo fè, yo fè lòk pou ti bebe avè l, ki se yon tradisyon ki prèske pèdi. Men nou ta swete timoun yo jodi a la nou wè ki santi fò, ki gon seri de sant sou yo, se lwil la yo pa ba yo bwè. Ebyen jodi a, mwen mande nou rete nan tradisyon lakay nou. Paske nou prèske pèdi tout timoun sa yo. Epi lè yo fè remèd sa pou timoun nan, chouchoun li konn pa bay odè, menm kantèske nan nenpòt sitiyasyon, pase gon goudon. Se sa yo rele sa, goudwon oubyen goudon, bagay konsa. Je me rappelle pas. Goudon, je crois ça, oui. Yo reti, ki sòti nan kò timoun nan, lè yo fin ba l bwè lòk palmakristi a ke w dilye avèk dlo. Epi w lage de twa kiyè nan gòj li. Menm si w fè alètman pou li. Epi sa pèmèt gòj timoun nan li rete avèk yon sòt de grès. Pase tete a lè w ap fè alètman pou timoun nan, li konn mande kèk lòt ti sipò. Se sa fè gen anpil timoun nou wè k mouri avèk avèk saliv yo anfle, ki vin ba yo yon amidalit ajamè. Epi, ti gason yo konn leve pou jwenn yon goudwon anba ti peni yo. Epi lè yo tata, ou wè yo tata yon tata ki tèlman nwa, si bagay sa te ret anndan timoun nan, paske se tout sa l t ap konsome lè l te nan vant manman an pandan 9 mwa ou 7 mwa, oubyen lòt mwa yo tou, jodi a la nou wè tout bagay, timoun yo vini avan lè, avan dat, aprè lè, aprè dat, bon, moun pèdi kontwòl tout bagay. Epi gen anpil moun k ap soufri. Epi, pye maskreti a anndan lakay yo. Pye maskreti anvayi zòn lakay yo. Gen de raje ou parèt se pye maskreti sèlman ou jwenn. Maskreti tout atè a epi tout moun ap koupe yo kout je. Yo menm di si ou pa vle oubyen ou poko prè pou fè pitit, ou ka leve, ou pran, ou vale 3 grenn maskreti, epi sa ap enpoze w ansent pa jou. Yep. Donk, batay sa a se yon batay ki gwo, men, nou konnen fòk gen moun sou tè a pa okipe pyès moun k ap di nou pinga nou fè oubyen pa fè pitit, paske se ou menm ki pou konnen lè w bezwen pitit. Yes. Ebyen, plant sa a, li se yon plant sovè. Ebyen, gon lòt koze ankò, kaka lwil maskriti a, si yo moute yon lanp avè l kont ou, anba tè wi pafwa k konn geri w. Oubyen fò ta jwenn yon mèt ki konn fè remèd anti-lanp pou ta ede w soti nan sa w ye a. Yes. E se yon fason pou li kapab chwazi oubyen chèche fason ke yo te fè lanp sa a pou ke li kapab ede w jwenn sitiyasyon pa w. Ou wè lwil maskriti w, ou pa ka gen ti bebe nan sa pou pa genyen, nan lavi w pou pa genyen. Fò w posede sa lakay ou. Èske w te konnen tou, yon boutèy lwil maskriti nan yon fwaye li se yon gad? Bon, si w pa t konn sa, ankò, se sa k fè lè w tande moun yo ap pale, y ap di w vodou a se move bagay. Pa okipe yo non. Se yon fason pou yo ka fè w konnen ou se yon move bagay k ap fèt la, epi pou w pa patisipe. Epoutan patisipasyon an t ap fè w konnen ki sa w ye. Vodou a l pa dyab. Li pa dyab vre jan yo di a. Pa okipe yo. Ebyen, yon boutèy lwil nan yon kay, li se yon gad. Li reprezante friksyon. Lè konsa w pale avèk boutèy lwil sa ki nan kay la depi kèk jou, pou w di li kòman l fè li la a, epi pou l kite yon movèz enèji antre nan kay la. Epi w pran boutèy lwil sa a kòm yon pinisyon nan devwa granmoun ou ba ou, ou mete l tèt anba nan yon bokit dlo sou pawòl ou. Epi w di l lè pitit ou a trete, w a retire l. Kounye a, koze m vle fè w konnen, gen de kondisyon pou w fè yon lwil. Kondisyon sa yo, menm si ou pa yon moun mistik, men fòk ou fè yo. Enben, lwil w ap fè a, li gen tout materyo, li gen tout yon seri de divèsifikasyon kote w kapab divèsifye yo. Wi. W ap bezwen yon gwo chodyè, ki se yonn nan metòd pou w fè lwil la. Kounye a, pandan w ap fè lwil la, ou gen tout materyo, epi w wè w pa jwenn lwil nan chodyè a. Se la koze a, gen koze ladann kay madan Lenba. Ki sa k pase? Yon moun ki sot nan twalèt pandan w ap fè lwil la, li moute sou ou pandan w ap fè lwil la, enben tout lwil la pral ap pase. Ann itilize mo vilgè a, tout rès lwil la ap pase nan kaka. Ebyen, ou menm tou k ap fè lwil la, ou konn al nan twalèt tou pandan w ap fè lwil la, epi tout lwil la pase nan kaka. Pou ki rezon? Avan w ap fè lwil la, se pou al aranje w pou w ale nan twalèt. Enben kounye a pou tout pwoblèm sa yo pa rive w, kisa w pral fè lè w fin genyen grap maskreti yo nan men w, sa w t al koupe nan pye a, sa nou rele grap maskreti a, w ale mete sa seche lakay ou. Men pandan w al mete li seche, swa sou yon tapi oubyen sou yon plastik oubyen whatever, fòk ou gen yon twal pou kouvri l pase kon yo kòmanse pran bon solèy, w ap wè y ap pete tankou se kout wòch y ap voye. Ebyen lè sa a yo pral trè lwen. Ebyen fòk ou genyen yon lòt twal fen pou mete sou li, epi ou mete yon wòch nan chak 4 pwent twal yo oubyen sou tout kò twal yo jis pou lè l pete. Men si ou mete l nan mitan twal yo, sa k pa jwenn bon solèy yo, si w mete wòch nan mitan twal la, yo p ap pete. Wi. Ebyen lè w fini, ranmase grenn maskreti w. Epi lè w leve twal la, ou jwenn tout lwil maskreti w. Kounye a, yonn nan bagay ou genyen pou fè, ou deja konnen tout preparasyon w la, chodyè w, maskreti w, gon seri de prensip de pasaj. Fò w al nan kalfou. Ha! Fò w al nan kalfou pou al chèche 3 priz tè. Pou di mèt kalfou a ke ou vin chache 3 priz tè sa a pou pyès moun pa kab soti ak lwil ou. Menm si moun sa yo t ap fè bagay la, ou t ap fè lwil la, ou t ap prepare lwil la, li vini pou ke pyès moun pa ka moute sou lwil ou. Kounye a, lè nou pale de moute sou lwil la, epi tou pou pa ka detounen lwil ou. Oubyen pou l pa ale avèk lwil ou. Dezyèm bagay, gen yon plant ki rele pye poul. Li genyen 3 ti branch. 3 ti branch. Li bay anlè lè latè a. Ebyen se sa k fè yo rele l pye poul. Pye poul tèt anba. Ebyen fò w al pran, rache l sou pawòl ou, sou regleman w pou w pale avè l. Pou w di l, menm ke nenpòt moun ki vin la nan non pye poul, jan poul ap mache a, se konsa pou lwil la ap mache epi pou l ap fè lwil ba ou. Kounye a, se lè sa a lè w ap ranmase lwil ou, ou pral wè regleman sa yo ke w te pale a, ki koze ki genyen kay madan Lèba. Men l ap fè san wi, wi. Èske sa pa merite yon kout ayibobo? Ebyen. 3 kout ayibobo. Ebyen se koze sa yo ki pou fè ou pa razè nan kay la. Kounye a, sa poko anyen non. W ap mete 3 priz tè ankò sou pawòl ou, lè w pral fè lwil la devan baryè lakay ou nan lwil sa a. Wi. Epi, w ap bezwen mete 3 fèy, fèy menm fèy palma kristi a ki sot nan pye a, w ap mete l nan chodyè dlo a pou l bouyi. Epi, w ap mete l ladan l. W ap mete yon bwa maskriti tou, selon prensip, sou oubyen anndan chodyè a. W ap mete yon bwa maskriti, selon prensip. Epi, lè ou moute chodyè a, bwa ou kòmanse limen, ou mete dlo ou bouyi, w ap mete 3 priz cendre dife pou w di, nan non sann dife ki trase vèvè, se pou nenpòt moun ki antre la sou chodyè a, pou lwil la rete la. Epi, sann dife sa a, pou w di si yon moun vini pou l ale avèk lwil la, epi, ou fin pale wi, epi kounye a, ou ka leve yon bon maten pou w di, san w pa fè koze w wè n ap pale la yo, epi w konnen w pral fè lwil, en en. Ou nan manti a tèt ou. Tout bagay gon regleman. Se sak fè lè w wè levanjil ap pale, se kòmsi anyen pa egziste sou majik. Yo te di Jezi te fè dlo tounen diven, bagay sa, menm si se yon fab wi, se te majik li te ye. Se te bagay mistik li te ye. Epi poutèt ou konnen Mèt Pluviose se yon moun ki mistik, kisa w kwè w ka fè? Ou ka fè tout tan w la w ap pale Mèt Pluviose mal. Epi pandan w ap pale mal la epi m ap dòmi pi byen pase w. Wi. Lwa yo fè afè m pi bon pase w. Ebyen, koze ki genyen toujou anndan lwil sa a, ou pa ka fè lwil la an plèn lin. Sela vle di lè lalin nan li tou won tankou yon kasav. Non. Epi ankò ou pa ka fè lwil la pandan lalin nan nan dekou. Sela vle di nan fè nwa pandan l pa la. Ki lè ou ka fè lin nan? Se lè lin nan di katye lè la mwatye. Yo rele sa kas, kas an lin, an kas an lin. Wi. Lin sa a, fòk se lè ou li manke yon bò. Se lè sa ou fè lwil pou w jwenn lwil. Si e pa sa la ou pral nan goumen. Ou pap menm ka jwenn anyen. Lè lin nan manke moso. Se lè sa ou ka fè l. Ebyen lwil palma kristi lè w pase l yon bò nan do w, li al kesyone lòt bò a èske l malad pou l ka tou konnen kisa pou l fè nan sistèm kò a. Ou wè lwil maskriti? Koze vye rim, vye pawòl ki rele nen bouche a, sa nou rele pwoblèm nazal la, vye fyèv, vye kò rèd, vye awoutsa e 3 pedal, enben achte lwil maskriti ou pase sou ou. Bon, fò m di ou, lè s on lwil ki fèt kòm on lwil majik, gen de bagay moun fè ou, epi se tande, w a tande lwil maskriti reyaji pou ou. Ou konn tande gen de bagay tou moun nan fin fè w, epi li di w, an, ou fè m tèl bagay, enben se lwil maskriti k ap, se maskriti k a leve nan jaden w. Enben w wè depi kote moun sa fin di pawòl sa a, langinen gentan tande. Maskriti ka leve nan jaden w. Lè konsa, se pou leve pye w, paske depi w wè pawòl sa fin di la, se pou leve pye w pou gentan chache yon mèt wi. Se gade w gade w gen dwa wè madanm ou ansent la, kèlkelanswa jan l fè, li rive sou 9 mwa l li pa ka akouche non. Eeyy! Oubyen li pèdi timoun nan oubyen madanm nan w pèdi l wi. Oubyen w gade w wè san pete sou li pandan l gen 9 di mwa wi. Gade w koze. Hein? Se pa ti koze non ki gen la a. Hein? Ebyen, si nou ta vle fè w konnen vèti ki genyen nan plant Palma Christi, nan fè koze beny lè w fin akouche, ou pa ka pa met sa nan yon bokit. Jodi a la, gon seri de moun, yo pèdi menm bòbòt la. Bòt la nan pye yo wi, men yo pèdi bòbòt la. Sa t genyen lè yo fin akouche, yo pa pran bon bon batman sou dlo cho pou fè fi a kouche, chita sou yon bokit. Pou bòbòt la gon dlo ki sot anndan l ke l ap bay ou kouvri l anba yon dra, enben ou poko janm konn anyen de fèy maskriti. Wi. Fòk yo ap bastone w. Lwil, ou wè fèy maskriti a tou? Nanpwen bagay bon konsa lè yo kenbe w nan lougawou. Lè yo fin bat ou nan lougawou. Gen koze kay madan Lenba. Enhen. Fò yo bastone w. Mete bon fèy mele avèk fèy papay. Mele avèk fèy kowosòl. Epi pou y ap bastone w epi pou yo ba w bwè. Men fò l gen pi fò fèy maskriti ladan l. Ebyen, ou gen rasin maskriti a. Bagay sa lè w tande kò w ap anfle, se pou se pou met sa nan yon po avèk kèlke priz bikabonat. Epi bwè sa kòm tizàn. Ou kab mete l nan yon po dlo. Èske w te konnen grenn maskriti a tou, li gen yon lòt vèti ki pi sovaj ladan l toujou? Ebyen, lwil maskriti a, e po maskriti a, lè ou mele l avèk 7 move fèy, tankou fèy gate sa, tankou branch fèy pwa kongo, e n ap pale de branch yo wi, oubyen fèy sèch, n ap pale de branch e fèy pwa kongo, bwa kaka, zo devan, fèy ave, e fèy ti bonm, fèy monben bata, fèy kadav gate, fèy mele yo. Epi se fèy seche wi, epi achte yon recho nèf. Epi mete sa. Epi al pafime anndan kay la. Epi wa sezi wè. Wa sezi wè. W ap chache move demon nan kay la ou p ap janm jwenn li. W ap bezwen gen yon recho nèf 3 pye. Epi al fime kay ou. Ebyen kòman ou prepare yon lwil maskriti? Donk, n ap fè yon dezyèm vèsyon sou lwil la, kòman ou prepare l, epi l ap vini touswit. Kontinye swiv Tele Radio Ayibo-Nibo, epi kenbe l fèm pa lage. M ap di nou ankò, bon makaya, bòn ane. Epi pwofesè Pluviose, se misyon l sa, vin ede w konnen kòman pou chèche lavi a. M ale! Tann dezyèm nimewo a.